internautes, grâce et paix de Dieu soient avec vous. Nou di le Seyè mèsi ki ban nou privilèj ankò pou nou an vi maten an. Nou pa pami sila yo ki petèt te byen leve maten an, ki petèt te byen al dòmi yèswa, e ki gentan trepase. Nou gen souffle de vie. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Si w ta wè w malad, piske w ap respire toujou, li se yon enperatif pou louwe Letènèl. Si w wè w nan yon traka, piske w ap respire toujou, li se yon enperatif pou louwe Letènèl. Kenbe idantite w, sa se deja 15èm sèmon ke n ape tande sou tèm sa a, Kenbe idantite w. Nan premyè seri de sèmon ke mwen te preche sou tèm sa a, nou te eksplike dabò kòman le kretyen li posede yon idantite fizik e yon idantite espirityèl. E idantite fizik la, menm jan avèk idantite espirityèl la, nou te montre kòman li egzije yon nasyonalite, yon domisil e yon non. Nan kad idantite ke nou t ap pale, pou non an, nou te wè tèks ke nou pran an gen de non li bay a moun sa yo ki yo menm se sèvitè, se sèvant de Dieu. Vous êtes le sel de la terre, vous êtes la lumière du monde. Sou de non sa yo ki fòme yon idantite, nou te wè, te prezante kèlke karakteristik de sèl. Paske si nou gade kisa sèl la li menm li kapab reprezante, nou wè sèl la li bay gou e sèl la li konsève. Nan kesyon sèl ki bay gou a, nou te wè 9 karakteristik du sel qui donne du goût. E nou te wè egalman le bonheur qui sera attaché à ceux qui gardent leur identité en tant que sel qui donne du goût. Aujourd'hui, nous allons présenter certains qualificatifs du sel qui conserve. Le sel li jwe yon wòl de konsèvasyon. Jodi a, an Ayiti, moun, timoun k ap tande m pa twò konprann, men moun ki plizoumwen genyen 35 ane anviwon jiska plis, yo kapab konprann plizoumwen lè m pale de sèl kòm konsèvasyon. Men se pa sèlman an Ayiti, li nan yon domèn an Ayiti li te plis kouran, men nan dotre domèn yo itilize sèl pou konsève. An Ayiti, lè potko gen frijidè, potko gen frizè tout kote nan tout mòn, yo te konn itilize sèl pou konsève vyann. E jiskaprezan yo itilize l tou lè w gen yon pwason w bezwen seche. Si w bezwen pwason an pa tonbe an pitrefakasyon, sa w dwe konnen se itilize sèl pou pwason an kapab kenbe. Depi w pa itilize sèl la, w ap gade w wè w pèdi pwason an. W ap gade w wè pwason an elimine. E menm jan nou menm, antanke sèvitè de Dye, antanke sèvant de Dye, nou la pou n konsève, pou ke sa k ta dwe tonbe an pitrefakasyon an, pou ke li pa pouri, li pa bay move, li pa degaje movèz odè. E deja lemonn jodi a, li anvi bay movè sant lan. E sa k fè legliz dwe gade idantite l nan jou sa yo. E tèlman lemonn vle bay, vle degaje movè sant, si legliz pa ka gade idantite l, anben odè ka pral degaje dan lemonn, nou p ap ka sipòte. D'où, legliz bezwen kenbe idantite l. Nou menm, antanke kretyen, nou bezwen kenbe idantite nou. Pral ban nou kèlke kalifikatif ki fè nou dwe, nou, kèlke kalifikatif de moun sa yo ki kenbe idantite yo. Kòman moun sa yo ye? Kòman nou ka kalifye moun sa yo? Kòman moun sa yo ka jwe wòl yo? Moun ki jwe wòl, ki kenbe idantite l la antanke sèl k ap konsève. Nan Women chapit 14 vèsè premye, men kisa, men kijan moun sa a ye, li se yon moun ki accueillir celui qui est faible de la foi. Ki accueillir celui qui est faible de la foi. Sè m, frè m, si w se yon sèl ou vle konsève, mwayen pou konsève a, fòk ou aprann, fòk ou aprann akeyi moun dan la fwa. Gen de moun, gen de moun jan yo ye a, yo apèn vini, yo apèn vini. Se moun ki apèn ki konn Kris. Se moun ki poko mûr. Se moun ki poko kapab kenbe kò l dan la fwa. Lè moun nan fèk vini, li bezwen yon moun ki pou resevwa l, yon moun ki pou akeyi l. Lòske nou ale nan evanjelizasyon, lòske nou pale moun de Jezi, lòske moun nan vin vini kounye a, li bezwen yon moun ki pou akeyi l. Sètèn fwa gen moun, lè l vin nan legliz la, li twonpe. Poukisa l twonpe? Li santi l twonpe. Eskize m, moun nan santi l twonpe. Poukisa l santi l twonpe? Se paske li panse ke nan legliz la, nan tèt li, li panse nan legliz la, lè l vini, li t ap jwenn dè frè e dè sè ki akeyi l dan la fwa. Ou kapab pa ka bay moun sa a moso manje chak jou. Ou gendwa pa kapab ba li vètman pou l mete, ou gendwa pa kapab ba li an soulye pou l mete, men jan w akeyi l dan la fwa, jan w montre l Kris, fè ke moun sa a santi l ankadre. Gen de moun, gen de moun, m sonje yon sèvant ki di lè l fèk konvèti, li te gen yon pwoblèm ekonomik, yon pwoblèm rajè. Li te gen yon kay avèk yon tèren, li te gen yon tèren, li te gen yon kay sou li. Yo soti pou yo pran tèren an e pou yo pran kay la egalman. Epi kounye a, li pa gen kòb pou l rekipere tèren an, pou l ta pran kay la, paske l te bay kenbe papye a pou li. Li panse ke si l kenbe, si l te bay kenbe papye a, li konnen l t ap gentan jwenn kòb la, li pa jwenn kòb la. Kounye a, l sou wout pèdi tèren an. Epi kounye a gen yon sèvant, kounye a l al kot sèvant lan, l al di sèvant lan, donk men kay la, men kijan l pase, men jan m te bay kenbe papye a. Epi kounye a m sou wout pèdi kay la, m sou wout pèdi tèren an, m sou wout pèdi kay la egalman. Epi sèvant lan di l, e vre, konsa sa ye? Epi sèvant lan gade l, epi kounye a li di konsa, m pral priye avè w. Men piske l fèk konvèti, li pa konprann sa. Men li konnen sèvant lan t ap ede l, swa ba l moso lajan, oubyen voye l kot yon lòt moun ki pou ba l yon moso kòb ki t ap fè ke l jwenn tèren ansanm avèk kay la. Epi lè l di l konsa, donk m ap priye avè w, men l dakò priyè a tou, paske li fèk konvèti, men l kwè ke priyè a ka fè kèlke choz. Epi kounye a li met ajenou, epi sèvant lan fin priye avè l. Lè sèvant lan fin priye avè l, li di, ou mèt ale, al retounen kot moun sa a. Mwen menm moun ki te di w konsa, li pral pran kay la nan men w lan, ou mèt al retounen kote l, al fè yon ti pale avè l. Menm moun ki pa t vle resevwa w avan, ou mèt al kote l, al pale avè l. Epi kounye a l retounen vre, l al pale avèk moun nan. Lè moun nan, lè l rive, l salye moun nan. Moun nan, li poko mande moun nan pawòl, moun nan di l konsa, ou konn sa k pase, m ba w chans lan. Ou mèt al travay pou ban m kòb la jan ou kapab. Kounye a, e lè sa sèvant lan pral konprann levanjil nan yon lòt dimansyon. Li pa konprann kounye a sa k rele lapriyè la. Lè l retounen kot lòt sèvant lan kounye a, li tounen avèk jwa. Paske kounye a repons ke l te jwenn nan, repons lan te satisfè l. Sa fè m ap di w sa, ou ka akeyi moun dan lafwa pandan ke w montre moun nan lapawòl. Ou ka akeyi moun dan lafwa pandan ke w ap montre l kòman pou l priye. Ou ka akeyi l dan lafwa pandan ke ou menm gen de bagay ke w ap ede l fè. Kounye a lafwa pa l ap ogmante. Sa vle di w akeyi moun nan lafwa. Se pa akeyi moun nan. Men gen de moun ki konnen w kounye a se kòb ou t ap ba li, tandike kòb ou li te bezwen ou pa genyen l ou menm. Men gen yon fason ou akeyi moun nan, ou pa repouse l, ou pa di kote m jwenn kòb e kòb ou vin mande mwen. Men w akeyi moun nan nan lafwa antanke moun ki kenbe idantite yo. Se youn nan bagay ki kalifye w. Ou dakò pou w akeyi moun ki fèb dan lafwa, moun ki fèk vini yo, ou dakò pou akeyi yo. Kòman w akeyi yo? Lè w vini, ou montre yo wout la, ou pale avèk yo de la Bible, de la parole de Dieu. Gen de moun ki fèk konvèti, yo bezwen moun ki pale yo de Bondye. Gen yon lòt diskou yo bezwen tande. Yon lòt diskou yo bezwen tande. Yo bezwen moun ki ba yo yon lòt diskou. Menm jan sa te rive lòske nan Actes des Apôtres chapitre 15, le verset 32, Jid avèk Silas, lòske yo rive Antyòch, lòske yo rive Antyòch, yo pa t pale de lòt bagay avèk moun yo, pandan ke yo te voye yo al fè vizit sou yon pakèt moun ki te fèk konvèti. Yo pa t pale de lòt diskou, men yo te pale moun yo de Jezi. Nan diskou yo te bay, sa fè ke moun yo te ankouraje. Nan diskou yo te bay, yo te egzòte moun yo, te ankouraje moun yo, yo te fòtifye yo. Sa fè lè moun nan fèb nan lafwa, li bezwen moun ki pou ankouraje l. Lè l fèb nan lafwa, li bezwen moun ki pou fòtifye l. E se youn nan kalifikatif, youn nan bagay ki kalifye moun sa a, ki se sèl, e moun ki se sèl k ap konsève a, li la pou l ankouraje, li la pou l fòtifye moun ki fèb yo. Dafwa, gen de fwa gen de moun Bondye mete sou kè w pou al pale avèk yo, ou menm w ap di, a, m pa bezwen pale avè l, ou menm w ap neglije, tandike sa monte nan lespri w, sa k monte nan lespri w la, ou konnen se sèl ou menm ki panse l, epoutan se pa ou k panse l konsa non, se Bondye k met sa nan lespri w, antanke sèl ki la pou konsève, ou bezwen al pale ak moun sa a, epi lè w pale avè l, gade moun nan santi l rekonfòte. Yè swa, gon sèvant k ap pale avè m, ki pa ann Ayiti, epi l di m, Sèvitè, pandan w fin pale a, m santi m rekonfòte, paske m te santi ke m dezakse, m te santi m te debousole, m te santi m ap desann. Men pandan w fin pale avè m nan, m santi m fòtifye. Paske gen de pawòl ou di yon moun, an verite, pawòl la pa soti de ou, men l soti de Dye. Sa k fè, antanke moun k ap kenbe idantite w, youn nan bagay ki kalifye w, fòk ou kapab ankouraje moun, fòk ou fòtifye moun, fòk ou dakò pou sipòte moun. Nan Women chapitre 15, l ap mande, nan Women chapitre 15 vèsè premye, l ap mande pou nou fòtifye, pou nou sipòte moun sa yo ki fèb de lafwa. Nan fason ke l ap mande pou nou sipòte yo a, gen de bagay moun sa yo fè, e pa konsa yo te dwe fè l. Gen de jan yo pale, e pa konsa yo te dwe pale. Men lefètke yo fèk vin jwenn Kris, gen yon langaj ke yo poko kite, gen yon bagay ke yo poko ka kite. Sa konn rive gen de moun ki fèk aksepte Jezi, gen yon defo ke l genyen, l poko ka separe avè l. Gen de moun li vin jwenn Kris, le menm jou l vin jwenn Kris la, li tou flanbe, li tou cho. E sa konn rive moun sa k byen kòmanse a, dèfwa ou wè l ap desann. Men gen de moun tou, lè l vin jwenn Kris, se pazapa, se chak jou li bezwen yon moun ki pou kenbe men l pou l fè yon nouvo pa. Sa fè pa minimize moun sa yo, pa jete moun sa yo, lefètke yo poko kapab pran vòl, yo poko ka bat zèl yo pou kont yo, men yo bezwen yon moun, yo bezwen yon sèvitè, yo bezwen yon sèvant, yo bezwen yon moun ki pou kenbe men yo sou wout la. Yo bezwen yon moun ki pou di yo, sè m, men kijan pou fè sa. Yo bezwen yon moun ki pou di, sè m, men kijan pou fè sa. Gen yon langaj yo poko ka kite. Gen yon langaj yo poko ka bay vag. Sa fè, moun ki kenbe idantite yo, se moun antanke sèl ki konsève. Se moun k ap bat pou kenbe lòt moun, pou di ann monte. Byen antandi, m ap di w sa. Ou wè sou wout ou, pandan w ap kenbe lòt moun pou di ann monte, pandan w ap jwe wòl sèl ki konsève, pandan w ap kenbe idantite w, gen de moun ou p ap ka fè anyen pou yo, tande frè m. Gen de moun ou p ap ka fè anyen pou yo, sè m. Gen yon sèvitè k ap rakonte m, li gen yon sèvant ke Dye ta ba l responsab, paske l santi se yon fado l ye pou l ede sè a avanse. Lòske l ap ede sè a, l ap ede l, plizyè ane ap pase, pi sè a rete nan yon dimansyon stagnant. Li pa monte ditou. Epi l ap priye Lesenyè, l ap di, Senyè, men kisa m dwe fè la? Tout taktik ke m genyen yo, m epwize yo deja. Finalman, m pa konn kòman m dwe pwosede pou m kapab monte avèk sè a. Epi l ap li fè yon sonj nan aswè aprè l fin fè priyè. Li wè se sè a k tonbe nan yon basen. Epi li gen yon gwo kòd li akwoche nan basen an pou l kapab monte avèk sè a. Epi pandan l ap monte avè l, li wè sè a tounen yon pake blòk. Lè l vini pou l monte avè l, sè a tounen yon pake blòk. Olye ke sè a monte, sè a anvi rale l desann nan basen an. Li pral konprann yon lòt bagay. Gen de moun se yon pake blòk yo ye. Sèl ou menm ou pap ka fè anyen. Ou bezwen la gras de Dye pou l monte. Paske si se sèl ou menm kap goumen avèk pake blòk sa wap pito desann al jwenn li pase w monte. Sa fè nan Women chapitre 15 vèsè 2 a, lap di pou n fè anpil atansyon ak moun ke nap ede nan lafwa yo. Pandan wap ede moun ki fèb la, youn nan mwayen ke w ede li, se jan wap jere tèt ou. Nan chapit 15 lan, li eksplike sa, jan wap jere tèt ou. Gen de jan w jere tèt ou, lòt moun ki fèb nan lafwa yo di, A! M gon fason m dwe swiv la. E m wè jan sè entèl jere tèt li, m wè jan frè entèl jere tèt li. Mwayen w ede moun ki fèb nan lafwa yo, se jan w travay devan yo, se jan w pale devan yo, se jan w konpòte w devan yo. Paske gen de moun lè l fèk fin konvèti, li tande jan sè Gilèn ap dirije l, pran sè Gilèn pou bousòl li. Paske l fèk konvèti, li poko konprann se Jezi ke l dwe swiv la, e sè Gilèn li pran. Gen moun se pastè Jonas li pran paske se li l wè k ap preche a. Se li l wè k ap preche, li l pran. Se sa k fè si moun sa wè sè Gilèn fè yon bagay ki mal, l ap di bon, sè Gilèn k ap dirije chak jou gade sa l fè. Gade frè Jonas k ap dirije, k ap preche chak jou, gade sa l fè. Kounye a moun sa a, ou pa jere moun nan. Lè w ap jere moun ki fèb la, ou dwe poze de bòn aksyon. Poze de bòn aksyon, gen de bon konpòteman, ede l li menm pou l ka swiv ou menm jan ou menm w ap swiv Kris. Sa vle di, lè w ede l swiv ou menm jan l ap swiv Kris, gen yon lè e pa ou l ap swiv ankò, l ap wè kiyès pou l swiv, paske l ap wè Kris atravè ou menm. Moun ki dakò pou l konsève a. Moun k ap kenbe idantite yo e k dakò pou yo se yon sèl ki konsève, se moun ki dakò pou l sipòte moun ki fèb, se yon moun ki dakò pou l akeyi moun ki fèb dan lafwa, se yon moun ki dakò pou l redrese lè frè a pri an fot. Nan Women chapitre, nan Galat chapitre 6 vèsè premye, la Bible dit, Si un frère vient à être surpris en quelque faute, vous qui êtes spirituels, redressez-le avec un esprit de douceur. Prends garde à toi-même, de peur que tu ne sois aussi tenté. Lè nou gen yon moun ki se yon frè ki tonbe nan yon sitiyasyon difisil, lè nou gen yon sè ki tonbe nan yon sitiyasyon difisil, ki petèt eskandalize, lòt moun konnen gen yon bagay ke l komèt, sa l komèt la e pa konsa l te dwe fè l. E moun konnen bagay la eskandalize, moun ki payen ap pale l, yo chante l nan rara sou li. Nou menm ki se kretyen, e pa konsa nou menm nou dwe trete l. Si moun konnen yo chante rara sou li, men si se nou menm ki konnen, si pawòl la se nan zòrèy nou l tonbe, e pa vannen nou vannen moun sa. Konn kijan w trete l, se rele ou rele l pou pale avè l. Gen moun se do ba yo kouri al kot pastè a. Premye bagay se pa kouri al kot pastè a. Premye bagay la labib di se rele w rele l. Rele w rele l. Ou rele moun sa. Ou pale avè l. Ou di sè m gon bagay m tande wi. Menm si pòt tanp yo fèmen men ou pa ka fè l konsa non. Paske men kisa Labib di. Men kijan Labib konprann li. Labib di si moun sa a dakò ou rachte l pou Leseyè, ou sove l pou Leseyè, ou detounen l pou Leseyè. Paske te yon wout li t ap pran, ou detounen l de wout la pou Leseyè. Men kounye a, ou gen dwa al kote l tou l pa tande. Paske youn nan bagay ki karakterize moun k ap viv dans le péché a, moun ki dakò pou l benyen dans le péché, youn nan bagay ki karakterize moun sa a se ògèy. Paske depi w wè Satan pran kè l, moun sa a vin ògeye. E sètèn fwa gen bagay yon moun komèt, se pa yon pechè pratikan l ye. Men se paske l pa t evite le couloir de la tentation. E sa fè l tonbe. E konsa tou ou menm ou ka al kote l, lè w al kote l, ou wè moun sa a finalman lè w pale avè l, ou wè l te gentan prè. Li te gentan konprann ke se sa ke l dwe fè. Kounye a, lè w pale avèk li, ou pran nanm sa a pou Leseyè. Leseyè kontan avè w pou sa w fè a. Premyè demach la, se pa al kouri al kot pastè a. Premyè demach la, e pa al kote lòt sè a, al kot lòt frè a, al kot dyak, al kot komite. Men premye bagay la, se pale avèk moun nan, avèk yon espri de dousè. Se pa rache w rache l tou, paske jan moun nan nan eta kote li a, e pa rache w rache l. Antanke moun ki k ap konsève, e pa rache w rache l. Paske si w rache l, ou p ap konsève la a. Se deyò w ap mete moun si w ap rache l. Fason ke w bezwen fè, si w vle ke moun sa a vin jwenn Kris vre, se egzòte l avèk yon espri de dousè. Mande l pou l kapab konprann sa e retounen vè Dye. Yon moun ki se yon moun, yon moun ki konsève, yon moun ki gen idantite sèl, yon moun ki kenbe idantite l, e se yon sèl k ap konsève. Moun sa a dwe konn redrese moun ki tonbe nan fot, konn redrese moun ki pran move chemen. Nan peryòd ke n ap viv jodi a, gen yon pakèt, yon bann moun ki te legliz ki detounen de lafwa. Paske yo pa nan tanp lan ankò. E gen yon pakèt moun e kòmsi se nan tanp lan te konn fè yo dakò pou yo swiv Kris. Men jodi a, piske pòt tanp yo fèmen, yo te deja pa t twò sou anyen deja. Epi piske pòt tanp yo fèmen, kounye a moun sa yo tou pran yon move chemen. Ou menm si w bò kote yo, ou menm ou gen plis gras pase yo. Se pale pou pale avèk yo. Se pa nen w pou ap touse sou yo. Paske si jodi a ou wè w pa menm jan avèk yo, e pa paske w bon pase yo non, men se yon gras ke Leseyè fè w. Jodi a gras ke Leseyè fè w la, li fè w gras pou w redrese moun sa yo ki tonbe an fot. Moun ki se sèl ki konsève. Moun ki kenbe idantite yo, ki se sèl ki konsève, yo dakò pou akeyi moun ki fèb nan lafwa. Yo dakò pou sipòte moun ki fèb. Yo dakò pou redrese moun ki tonbe. Moun ki tonbe, li dakò pou redrese yo. E moun sa a ki kenbe idantite l, e se yon moun k ap konsève antanke sèl, l ap konsève. Li dwe sone twonpèt la. Paske l se yon santinèl. Moun sa ki se yon sèl k ap konsève. Moun sa k ap kenbe idantite l. Plis li jwe wòl de santinèl. E li dwe sone twonpèt la. Jounen jodi a m pa ka di w si w wè malè. M pa ka di w si w wè malè. Paske malè al devan zye nou. Nou tande l nan zòrèy nou chak jou. Nou wè malè a e n tande l nan zòrèy nou chak jou. M pa ka di w si w wè malè. Ou dwe sone twonpèt la paske malè li anonse. Paske ènmi vle anvayi. Piske ènmi vle anvayi, malè yo anonse. Si w kenbe idantite w, ou dwe sone twonpèt la. Nan Ezekyèl chapit 33, Ezekyèl te yon sèl k ap konsève. Ezekyèl te kenbe idantite l. Piske Ezekyèl te kenbe idantite l, nan Ezekyèl chapit 33, apati di vèsè premye, la parole de l'Éternel fut adressée à Ézéchiel en ces mots, Fils de l'homme, parle aux enfants de ton peuple et dis-leur, Lorsque je fais venir l'épée sur un pays et que le peuple du pays prend dans son sein un homme et l'établit comme sentinelle. Si cet homme, verset 3, si cet homme voit venir l'épée sur le pays, sonne de la trompette et avertit le peuple. Au verset 4, il est dit, et si celui qui entend le son de la trompette ne se laisse pas avertir et que l'épée vienne le surprendre, son sang sera sur sa tête. Piske kounye a, lè n gade jan moman an ye, nou wè moman an, li di nou, sur le monde, epe ap vini sou lemonn. Piske lè nou gade jan bagay yo ap mache la, nou wè lepe, li atire. Si nou pa ta di lepe, men nou wè lòm en proie de la mort. Nou wè lanmò wonje lòm. Menm si lanmò fizik n'est pas la fin de toute chose. Men gen de jan yon moun mouri, li mal mouri. Sa vle di moun sa a, nou wè ke gen de malè ki anonse sou tèt li, gen de fado ki anonse sou li. Nou pa ka kite sa konsa. Sa n dwe fè se sone twonpèt la. Kòman w dwe sone twonpèt la? Santinèl, kòman w dwe sone twonpèt la? Se di moun ke w ka jwenn yo ke lè a rive, sa Labib te di a, sa Labib te anonse a, li rive sou nou. Labib te di, dans les derniers temps, il y aura des jours difficiles, dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Kounye a, kounye a, kounye a, jodi a, moman ke n ap viv la, se des jours difficiles, se des moments difficiles. Se montre ke nou nan dènye tan e nou nan la fin de la fin des temps. Nou à la fin de la fin des temps. Donk moun k ap koute, ou ka konprann ke nou à la fin de la fin des temps. Se sa k fè kounye a, malgre sitiyasyon yo difisil, men m pa kapab demisyone, m pa ka depoze zam mwen atè. Malgre moman yo difisil, m pa ka mete twonpèt mwen atè. M oblije ap sone twonpèt la. E sa k fè m ap di w sa, ou menm k ap tande m, ou menm k ap gade m, m ap di w sa, wi, se lè pou konprann Jezi nan yon lòt dimansyon. Ou menm k ap tande m, m ap di w sa, se lè w konprann Jezi nan yon lòt nivo. Paske lè pou n te jwenn Jezi a, se lè sa menm, lè sa nou rive nan yon dènye tan, nou rive nan yon tan kote pou nou di wi, Jezi te di nou sa, sa Jezi te di a, yo rive sou nou. Se pa lè pou n ap jwe, se pa lè pou n ap betize, men se lè pou n mete Jezi nan kòsaj nou, se lè pou n mete Jezi nan lespri nou, se lè pou n mete Jezi nan konsyans nou, se lè pou n mete Jezi nan tout kwen lakay nou, paske jan bagay yo ye a, li di nou kounye a, tan ke Jezi te anonse nou nan fen tan an rive, e non sèlman fen tan an rive, m ap di w sa wi, si lanmò pase jan w ye a, èske w pral jwi avèk Jezi? Si lanmò pase jan w ye a, èske w kapab al jwenn mèt ou? Si lanmò pase jan w ye a, w ap pèdi ni sak ni krab. Men sa Labib di wi, il est réservé à l'homme de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Il est réservé à l'homme de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Gade m ap di w wi, si jijman Bondye rive sou ou, kisa w pral di Bondye? Lè Bondye pral poze w kesyon, kisa w ka reponn Bondye? Ou ka di Bondye se pa fòt ou. Oh, l ap twò ta, ou p ap ka di se pa fòt ou. E sa k fè jodi a, se jou pa w, se jou pou w remonte w. Santinèl, se jou pou w remonte w. Ou menm ki kenbe idantite w e ki se yon.